Bon, li fè midi. N ap salye tout moun ki branche sou tout, sou Facebook, tout moun ki branche sou tout rezo medya yo, sou WhatsApp, YouTube. Non pa m, non pa m se Abel Moïse. Kòm nou konnen nou gen yon seri de emisyon live nou pote sou yon ansanm de tematik politik. Kòm nou konnen ke m fè pati de Vizyon Pwogresis, Vizyon Pwogresis se yon espas de deba e de refleksyon kritik pa rapò a pwoblematik politik k ap travèse peyi Dayiti. Nan kad sa a, nou gen yon seri de emisyon kote ke nou enfòme, nou fòme popilasyon an, non plis sou sa k ap pase politikman anndan peyi Dayiti, men tou nou trete yon seri de tèm, nou defini tèm yo, nou fè deba e nou fè refleksyon kritik sou tèm yo. Men nan ki objektif nou mete emisyon an kanpe, se nan objektif pou sansiblize, pou konsyantize moun k ap viv, Ayisyen k ap viv toupatou. N ap pwofite okazyon sa a pou nou salye Ayisyen nan dyaspora a, moun k ap tande nou Brezil, moun k ap tande nou Chili, moun k ap tande nou Sendomeng, Monreyal, toupatou Ayiti. Se yon plezi pou nou ansanm avèk nou. M gen kamarad Gilbert ki ansanm avè m la. Gilbert, w ap salye moun yo. N ap salye tout fan Vizyon Pwogresis. N ap salye tout moun ki toujou branche chak semèn, menm si gen de moman nou pa la. N ap di tout moun nou pral pase yon ti tan ansanm. Nou konnen se misyon pa nou, se toke lide ansanm, brase lide pou n gade ki wout, ki direksyon pou nou avanse. Direksyon an li menm li pa fasil men avèk pasyans nan toke lide n ap rive jwenn ki wout pou nou soti peyi a nan labim li ye. E non pa mwen se Gilbert Thélisma e n ap pwofite salye tout moun sou WhatsApp, Vision Progressive sou WhatsApp, Sol Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. Lycée en Action, n ap salye, n ap di tout moun, kenbe la, pa lage, nou pral pase yon ti moman ansanm. Tchaw, tchaw. Bon, e n ap pral eseye brèf. M panse emisyon jodi a se yon emisyon espesyal, n ap fè emisyon an an 2 tan. Nan premye moman, nou pa ka kite okazyon istorik sa pase san nou pa pozisyone nou sou sa k ap pase Brezil la. Sa vle di ke sa k ap pase Brezil la kote yo mete Lula nan prizon. Yon sèl bagay m vle di moun yo an pasan, se ke gen yon fòsin de ekstrèm dwat atravè lemond, espesifikman nan Amerik Latin nan. Yonn nan bagay m vle enfòme moun yo, te gen Lachin ki te envesti prè de 3 a 400 bilyon dola nan peyi Amerik Latin nan avèk nan Karayib la. Nou pral rann nou kont, envestisman sa yo pa inosan, pral gen yon monte de la goch nan Amerik Latin nan oubyen nan Karayib la. E lè nou pale de monte de la goch, ou pral wè Hugo Chavez atravè Venezuela, ou pral wè Evo Morales, ou pral wè Daniel Noriega, ou pral wè Lula, ou pral wè yon pakèt gouvèneman de goch, Chili toupatou, la goch te nan direksyon politik peyi a, an 90 ou pral wè tou ke prezidan Aristide pral pran pouvwa an 90, te gon monte de pouvwa de goch oubyen pouvwa de pwogresis. Men aktyèlman la, kisa nou wè k ap pase? Se ke non plis gon monte de la dwat, gon monte de ekstrèm dwat, gon fòsin, gon ofansiv de la dwat, de ekstrèm dwat nan Amerik Latin nan. Nou pral rann nou kont kriz pou nou elabore tèz nou an, n ap bay yon seri de egzanp. Kriz k ap pase Venezyela a, tout moun konnen. Sa k pase Chili dènyèman la, gen yon gouvèneman sosyalis ki tonbe, kounye a se yon ekstrèm dwat, ladwat ki monte. Gade sa k ap pase Brezil, sa k ap pase nan yon pakèt lòt peyi. Se jis pou montre moun yo gen yon monte d'extrême droite et de la droite, e gade sa k ap pase nan peyi Dayiti tou, nou gen yon gouvèneman de dwat, apiye pa lentènasyonal, enpoze pa lentènasyonal. Sa se yon vizyon global de pa rapò a sitiyasyon politik k ap travèse Amerik Latin nan. Ann tonbe espesifikman pa rapò a sa k ap pase o Brezil, kote ke gon ladwat o pouvwa, yo fè l de fason klasik, yo pran pouvwa a, Dilma Rousseff, y akize l li kite pouvwa a, ou pral wè yo ranplase l pa yon palmantè. O prim abò nou te vle prezante kisa Lula ye. Lula, misye ne 27 oktòb 1945. Misye ne nan yon sitiyasyon ekonomik difisil, a 10 an misye te oblije kite lekòl. A 12 an misye jwenn premye djòb li. Lè yo pale de djòb, misye t ap vann e misye t ap siye soulye, sa nou rele chany nan peyi Dayiti. E ke an 1975, misye te vin eli prezidan Inyon Sendika, misye se yon prezidan sendika an 1975. An 1978, misye reyeli. E an 1980, misye pral mete kanpe Pati dè Travayè Brezilyen kanpe an 1980. E ou pral wè misye pral fè dè tantativ pou misye antre lan pouvwa a. E m panse ke apati de 1982, misye pral kandida pou sa nou rele gouvènè lan nivo Sao Paulo. Nou still ap pale de Lula, nou vle prezante moun yo kisa Lula ye. Men nou pa gen anpil tan. E ke an 1986, Lula te vin eli depite nan kongrè a. E m pral eseye gade tout tantativ ke Lula fè pou l vin prezidan, misye pèdi 3 eleksyon. Premye eleksyon an se an 1989, misye kandida a la prezidans, misye pa pase. An 1989, misye pa pase. An 1996, misye retounen kandida ankò, misye pa bon. Sa vle di misye kandida nan 2 eleksyon sa yo, misye pral eli prezidan an 2002, misye vin eli prezidan Brezil. E misye pran 2 manda. An 2006, misye reeli pou yon dezyèm manda. Misye kite pouvwa an 2010. E an janvye 2011, misye pase pouvwa bay Dilma Rousseff. Se moun sa a nou te vle prezante yon minimòm byografi de pèsonaj n ap pale a la ki se Lula. E ke si nou fè yon minimòm bilan, paske nou pa gen anpil, si nou ta fè yon minimòm bilan e de kisa misye reyalize nan nivo, o prim abò tout moun konnen ke e misye se yonn nan nèg lè l ap kite pouvwa a, li te gen yon apwobasyon popilè prè de 80 pousan. Misye te gon, misye mete peyi a lan nivo de kwasans ekonomik de 7,5 pousan. O nivo salè, misye elve salè minimòm nan a plis de 54 pousan. Sa vle di ke Brezil, misye mete Brezil lan nivo grann pwisans nan Amerik Latin nan. Li fè pati de grann pwisans emèjan nan Karayib la. E dezyèm lòt bagay, Lula se yonn nan moun ki retire prè de 30 a 35 milyon moun nan povrete. Pwojè sosyal misye yo te trè gwo, gwo, gwo enpak o nivo ekonomik. E si y ap pale de Brezil kòm yon boom ekonomik nan fen ane 2000 yo pou rive 2018, Lula se yonn nan moun ki te mete Brezil nan yon nivo ekonomik avanse. Jounen jodi a yo mete misye nan prizon, m panse ke se yon krim kont pèp la, se yon krim kont limanite. Kounye a m pa vle antre nan kritik, fò m bay Gilbert lapawòl tou, m ap mande Gilbert kisa l panse de anprizonman Lula nan prizon, kisa yo akize menm misye o prim abò? M pa t bay sa. Ki chèf dakizasyon misye? Oh, bon. Mwen m panse petèt anvan nou antre nan chèf dakizasyon an, le gran yo ap redefini sa yo rele demokrasi a. E demokrasi patisipativ la, gran yo ap ba l yon lòt konteni. Se jounen jodi an, se konsta sa pou nou fè. Petèt kote ou sot bay diferan egzanp ki genyen, ki te gon monte de gouvènman pwogresis. E pa rapò avèk monte sa, nouvèl estrateji an se redefini demokrasi an. Kounye a, demokrasi a pa vini o pli gran nonb, non, se demokrasi kote gon yon ti gwoup ki defini kiyès pou ki prezidan, kiyès pou ki nan sipremasi de leta. Se nouvèl fonksyon nèg yo yo menm y ap redefini demokrasi a. Mwen m panse petèt O nivo Lula, te gen de eksperimantasyon nèg yo t ap fè. Eksperimantasyon o nivo pèmèt pèp la li menm li fon o nivo patisipatif, sa yo rele demokrasi patisipativ la, lan Sao Paulo, nèg yo fè de bagay ki trè enteresan, kote, an fen de kont, popilasyon an rive fè yon aprantisaj demokrasi, kote yo patisipe lan vote bidjè, yo patisipe lan ki priyorite pa rapò avèk zòn yo, ki sa k priyorite pou yo menm yo avanse. Sa vle di, genyen tout yon patisipasyon ki fèt, se kòmsi gon eksperimantasyon, sa yo rele demokrasi patisipativ la. Sa vle di, pou mwen menm, m panse gon fòm de demokrasi nèg yo yo menm yo pa vle. Demokrasi pèp la, demokrasi mas popilè yo, kote pou yo menm yo ap patisipe, y ap vini a lide yo, y ap avanse, kondisyon ap amelyore. Konprann? Sa vle di demokrasi sa, pou mwen menm, m panse, grand pwisans yo, grand pwisans yo pa vle de demokrasi sa. Sa vle di, se yon demokrasi elitis. Nou konprann? Se konsta sa pou nou fè. Men si n ap pran egzanp pa rapò a Ayiti la, nou wè sa k ap pase Ayiti. Sa vle di, konprann? Jounen jodi a, sa k ap pase o Brezil la, se yon konsta. Sa vle di, fò, se tout yon chèn de panse dominant ki li menm a lè aktyèl k ap aplike la nan Amerik Latin nan. Sa vle di se konsta sa pou n fè. Konplo sa, se yon konplo pa rapò avèk dè zide pwogresis nan mond lan rive pèmèt popilasyon mas yo, de fason mondyal, moun ki oprime yo, rive pèmèt, konprann? Lula li menm, misye fè de eksperyans ki enteresan. Genyen mouvman san tè o Brezil, pale, mouvman san tè o Brezil, sa vle di misye aji sou reyalite sa nan kad refòm agrè, konprann? Wi, sa vle di ke kòm nou pa gen anpil tan. Nou pa gen anpil tan pou nou apwofondi kesyon sa. Prèske de 60 mil fanmi benefisye de kesyon refòm agrè Lula. Bon, sa n ap eseye fè, Gilbert, n ap eseye fè bagay la senp. Paske m wè w anvi depoze sou dosye a, ou te fè preparasyon. Sa n ap oblije fè, n ap oblije pran yon poz mizikal pou nou tounen. E lè nou tounen, nou pral eseye fè refleksyon, paske Gilbert ta renmen devlope sou kesyon an. M panse, pa pou rezon teknik, nou oblije koupe emisyon an. Apre sa pou nou tounen. Gilbert, e ki dènye mo avan nou fèmen emisyon an pou nou retounen? Bon, m pa di dènye mo paske n ap retounen avèk kesyon Lula ankò. Konprann? Sa n ap di moun yo, rete branche petèt. N ap tounen ankò. N ap tounen ankò. Kontinye reflechi paske fò nou nan faz nou ye a, fò nou konprann Wale, kesyon demokrasi an. Demokrasi an, se kòmsi nèg yo vle di, nou pa ladan l. Mas yo pa ladan l. Depi n foure pye nou, konprann, kesyon demokrasi patisipativ la, yo pa ladan l. Antouka, antouka n ap koupe live la, apre sa n ap oblije koupe l pou rezon teknik. Apre sa m ap di moun yo, menm lè nou wè nou koupe l sou Facebook, retounen branche ankò, paske n ap oblije koupe l pou nou pibliye l. Lè nou fin pibliye l, n ap retounen live ankò, retounen chèche nou nan entènèt la, w ap retounen jwenn nou ankò. Men pou le moman, w ap wè yon koupi ki fèt sou entènèt la. Se te zanmi pa nou. Pa bliye share live la. Share l, se Abel Moïse Vision Progressive. Share l pou nou, silvouplè.